Avan m antre nan leson dominikal 11 jiyè 2021 an, m ap raple nou leson ki te 4 jiyè an, pa bliye ki t ap pale de kretyen an pa dwe gade sou figi moun. Ebyen, kounye a, nou pral gen yon lòt leson ki ap toujou di Bondye kondane moun k ap gade sou figi moun. Sa a se tit lan. Sa vle di, nou menm kretyen k ap gade sou figi moun, e k ap gade moun sou aparans, Bondye kondane moun konsa. Ebyen, nou konnen yon moun ki kondane, se yon moun ki koupab, sa vle di moun sa li pa fasil libere. An nou ale ansanm avè m, mwen salye nou chak k ap gade videyo sa, e Bondye beni nou. Mwen renmen nou nan Kris la. Kòman nou ye frè m ak sè m yo? Kòman nou pase semèn nou? E kòman jou yo te ye? Ebyen, an nou aprann lapawòl de Dye ansanm avè m pou nanm nou kapab beni. Pa bliye, pa gen tan ankò frè m ak sè m yo, asèpte Jezi. Pwofite si w gentan gen Kris nan lavi w, ebyen, antre pi fon nan levanjil, paske nou pa gen pèsòn moun ki ka soulaje nou, ba nou èd sou latè, li rele Letènèl, se sèl Letènèl ki sekou nou, e k ap ba nou fòs, ki ap ede nou, k ap pwoteje nou. Ebyen, an nou antre nan leson an, ki se leson dominikal 11 jiyè 2021. Tit leson an di, Bondye kondane moun k ap gade sou figi moun. Sa se tit leson an, Bondye kondane moun k ap gade sou figi moun. Lè nou li Jak 2 vèsè 5, 13, nou pral jwenn devlopman entwodiksyon leson an. Tèks dò, Si n ap gade sou figi moun, nou fè peche. Lalwa ap kondane nou, kondane nou pou dezobeyisans nou. Jak 2 vèsè 9. Bondye beni nou, frè m ak sè m yo, sa vle di la, lalwa kondane moun k ap gade sou figi moun. Sa a, se yon bagay ki dwòl anpil, bon, valè moun k ap gad moun sou aparans, menm anndan legliz bagay sa a rive. An nou kontinye nan entwodiksyon. Nan leson pase a, nou te kòmanse pale sou sijè sa a, pa gade sou figi moun. Jak pale sou sa paske kretyen yo te konn fè yon diferans ant fason yo resevwa moun rich yo ak moun pòv yo. Men, sa pa fè Bondye plezi. Nan vèsè 5 rive 13, Jak kontinye pale sou menm sijè sa a ki se, pa gade sou figi moun. Dabò, li ban nou de rezon ki fè nou pa dwe gade sou figi moun. Apre sa, li fè tout moun konprann gade sou figi moun se yon bagay Bondye kondane paske se yon peche li ye. Ebyen, frè m ak sè m yo, gen de rezon nou pral etidye la ki fè yon moun pa dwe gade sou figi moun. Ou menm ke Bondye fè w gras, li ba w yon machin, li ba w yon kay, li ba w yon travay, oubyen li ou wè ou yon fason, ou ka met yon ti rad sou ou yon jan ke yon lòt, pa gade lòt la sou aparans, pa gade sou figi moun, pa rejete, pa pouse lòt lan, paske Bondye se gras li fè w, se pa bon bon pase lòt moun nan. Pa bliye nou se pousyè, e lavi nou se kou yon ti nyaj li parèt yon ti moman, apre sa li disparèt. E sa fè lòm, nou menm lòm sou latè, se pou nou wè nou pa anyen. E lè w wè bèl kay, bèl oto, bèl machin, e pa ka zèt, pa ka regle anyen pou ou. W ap wè yon moun ki gen anpil machin, anpil lajan, bèl kay, moun sa pa ka dòmi ladan l. Moun sa li pa ka jwi l, epitou w ap yon ti malere ki ap fè dlo, k ap bat dlo pou fè tounen bè. Ou wè moun sa viv pi alèz, ou wè moun sa li menm li viv plis tan. Se sa k fè nou pa dwe gade sou figi moun, paske Bondye li menm li konnen pòv yo. E Bondye pli konnen pòv yo la, li gen yon rekonpans pou tout moun ki pòv, pou tout moun ki ap soufri sou tè sa. Se sa k fè ou menm Bondye fè gras ki kapab yon fason pa gade sou figi moun. An nou ale, premyè pwen an di rezon ki fè nou pa dwe gade sou figi moun. Jak 2 vèsè 5, 8 lan. Nou pral wè rezon ki fè nou pa dwe gade sou figi moun. Dezyèm rezon an, e kondanasyon pou moun ki gade sou figi moun. E nan Jak 2 vèsè 9 rive nan 13 la. An nou kontinye. Jak bay de rezon ki fè nou pa dwe gade sou figi moun. Pou nou pa gen prejije oubyen pou nou ap aji ak favè, pou nou pa aji avèk favè oubyen prejije sou koulè, sou se moun sa, oubyen se entèl gen machin, se avèk moun ki gen machin mwen ka pran pa. E moun k ap mache a pye, m pa wè moun sa pou anyen. E moun sa, mwen fè sa m vle avè l oubyen m pa menm gade moun konsa. Se sa k fè, gen de rezon Labib pral ansenye nou la, nou pa dwe gade sou figi moun. Premyè rezon an se akoz karaktè Bondye ki chwazi pòv yo. Amèn wi. Epi akoz lalwa Bondye a. Premyè rezon an, Bondye, pa bliye Bondye chwazi pòv yo pou yo kapab patisipe ansanm avè l. Nan Matye 5 lan, n ap jwenn kote l di, Benediksyon pou moun ki konnen se pòv yo ye, peyi wa a ki nan syèl la se pou yo. Sa vle di premyè rezon an, se Bondye ki kite w konsa. Yon moun wè k pòv, moun sa a gen tout chans, plis chans a sove ke yon moun ki rich. Se sa ke nou jwenn dapre Labib. Ebyen m di w, Labib, Bondye karaktè moun pòv yo, ebyen ki Jezi chwazi yo. Bondye chwazi moun sa yo. Epi, akoz lalwa Bondye a, Bondye bay moun sa yo lòd. Nan karaktè Bondye li chwazi pòv yo, nan vèsè 5 lan, Jak di, Bondye chwazi moun ki pòv sou latè pou yo ka rich nan konfyans nan Bondye. Amèn. Pou yo ka jwenn pòsyon pa yo nan peyi li te pwomèt moun ki renmen l yo. Sa a, Bondye chwazi moun pòv yo pou yo kapab vin, premyèman, pou yo gen konfyans nan Bondye, pou yo vin rich nan konfyans yo. Paske moun ki pòv, moun ki pa genyen gen plis tan a etidye Labib ke moun rich. Paske moun rich la ap jere lajan l, l ap jere ke lòt bagay, moun sa prèske pa gen tan pou l dòmi, men moun ki pòv la, moun ki pa gen adekwa sifi a, ou jwenn moun sa, li menm li gen tan pou l gen konfyans nan Bondye, yon jou Bondye ap vin delivre l. Mo chwazi a chak Jak itilize a, se menm mo Pòl itilize nan Efezyen premye 4 pou l pale de eleksyon Bondye. Amèn wi. Eleksyon Bondye. Gen anpil entèpretasyon konsènan dotrin eleksyon an. Men nou konnen Bondye souveren, li fè sa l vle. Li deside chwazi moun ki pòv yo pou fè yo gras pou yo ka gen lafwa pou yo eritye syèl la. Se poutèt sa Bondye chwazi yon moun ki pòv, ou menm ki pòv fè kè w kontan. Ou menm ki ap viv, fè kè w kontan, ou menm ki wè w pa ka byen manje, y ap meprize w, ou pa gon bèl kay pou w dòmi, w ap pran desepsyon nan mitan nan chanm kay moun, fè kè w kontan tande, Bondye chwazi w. Bondye chwazi w, ou bon jan w ye a. Se chwazi l chwazi w pou w ka patisipe, pou w ka eritye nan syèl la. Ki sans pòv genyen nan vèsè a? Vèsè 5. Jak reponn ansèyman Jezi t ap bay nan Levanjil yo. Nan Lik 4, vèsè 18, Jezi di, Lespri Bondye sou mwen, li chwazi m pou m anonse bòn nouvèl la bay pòv yo. Nan chapit 6, vèsè 20, li di, Benediksyon pou moun, e pou nou menm ki pòv, paske peyi kote Bondye wa a, se pou nou li ye. Se vre, nan kontèks Jak ap pale la, se de pòv materyèlman. Moun ki pa ka byen manje, moun ki pa ka jwenn travay, moun ki pa gen kay, ki pa ka mouton machin. Se pòv materyèlman sa Pòl ap pale la. Men pòv la ale pi lwen, jan Matye fè santi l la, se tout moun ki rekonèt yo se pòv devan Bondye nan Matye 5 vèsè 3, sa vle di, devan Bondye yo pa vo anyen. Devan Bondye tout moun se pòv, kèlkeswa kantite byen ke li genyen. Dayè, tout richès se pou Bondye. Se li ki kreye tout bagay. Devan Bondye, richès moun pa vo anyen. E sa k fè Pòl, nou jwenn ke Jezi li menm li te di sa, men pa bliye Pòl li menm, li t ap pale de pòv e fizikman. Men, lè n ale pi lwen, dapre Matye 5 vèsè 3, li ap pale w tout moun ki rekonèt ou se yon pòv, ou pa anyen devan Bondye. Menm ke w gen byen an, men ou toujou ap sèvi Bondye, ou toujou imilye w konnen se yon pechè w ye, se yon pòv ou ye devan Bondye, peyi w a se pou ou li ye. Yon moun ki rich vrèman lè li nan Bondye, yon moun ki rekonèt li konsa ap gen lavi ki pap janm fini an. Nenpòt moun ki rich, ki genyen, depi w konsidere tèt ou e kòm se yon moun ki pa genyen, epi tou desann ou devan Bondye, w ap gen lavi ki pap janm fini an. Vèsè 5 la. Ki sans richès genyen nan vèsè sa a? Li sèten selon kontèks la Jak ap pale sou moun rich ki te gen nan legliz la, ki te gen anpil lajan ak tè. Akoz gwo mwayen yo te genyen, yo te konn meprize sa ki pa genyen yo. Jak te egzòte frè nan Kris yo pou yo pa meprize pòv yo, men pou yo gen konpasyon pou tout moun. Lapòt Jak fè soti twa movèz konpòtman moun rich yo te genyen. Premyè movèz konpòtman, yo te kraze moun ki pòv yo. Dezyèm nan, trennen pòv yo devan tribinal. Twazyèm nan, fè pale non Bondye nou an mal. Lè w rich oubyen lè ou genyen, ou gen yon ti mwayen ou kapab viv, epitou w ap meprize yon lòt moun, sa w fè se pale non Bondye a mal. Pa bliye byen richès pou kilès yo ye, pou ki moun se pou Bondye yo ye. Se sa k fè chak moun, lè Bondye ba w yon bagay, di l mèsi. Fè kè w kontan paske peyi w a ki nan syèl la se pou pòv yo. Yon frè kretyen, si Bondye ba li fason pou li viv, pa dwe fè enjistis ak mwayen li. Yon moun ki kretyen, Bondye ba w mwayen pou viv, ou pa dwe fè lenjistis, ap piye lòt yo, ap pran sa pòv yo genyen, ap mache gade lòt yo kòmsi yo pa anyen. Menm ke moun nan ta mande w ou pa ba li. Yon kretyen pa dwe konsa paske sa w genyen an se Bondye k ba ou l, konsidere l, ede lòt ki pa kapab yo. Men mete l sou sèvis Bondye. Sa vle di mete l sou sèvis Bondye, lè w mete sa w genyen sou sèvis Bondye, lè sa a ke benediksyon pou ou. Nou tout se jeran Bondye nou ye. Nan 1 Korentyen 4, 7, lapòt Pòl di, Kisa nou genyen, se tout sa, kisa ou genyen, se pa pou Bondye, se pa Bondye ki ba ou li. Kisa w genyen se pa Bondye ki ba ou l. Menm ke w tande moun nan al kay dyab, al lòt bò, al bagay, se Bondye ki te fè tout bagay sa yo ki fè w ka jwenn li. Dyab pa ba w anyen, dyab pa ofri w anyen. Okontrè, lè dyab la di l ap ba w lajan, l ap bagay, se nan sa Bondye fè yo, li pran yo. Li pran yo, l ba ou pou l ka manje w, pou l ka manje pitit ou, pou l ka manje madanm ou, pou l ka manje frè w, pou l ka manje fanmi w. Men dyab pa t fè anyen, se Jezi k fè yo. Se Bondye k fè yo, ki kreye yo avèk pwòp men l. Avan l fè tout, avan li fè lòm, li kreye tout sa lòm gen bezwen, tout sa nou pral, nou pral nesesite l te fè yo. Men Satan jounen jodi a pran yo pou li, e kòmsi se li ki te kreye yo pou l kapab manje nou. Ebyen, nan kondisyon sa a, poukisa w ap fè grandizè pou sa ou genyen genyen an tankou si se pa Bondye ki te ba ou li? Poukisa, frè m ak sè m yo? Poukisa n ap fè grandizè pou ti kay sa a? Poukisa w ap fè grandizè pou ti machin sa a? Poukisa w ap fè grandizè pou ti moto sa a? Poukisa w ap fè grandizè pou kabann sa a? Non, pa bliye, tout sa w genyen se Bondye k ba ou l, mete l nan sèvis. Pa imilye, pa gade figi yon lòt moun. Lalwa Bondye a di nou jan nou dwe viv ak pòv yo. Nan vèsè 8 la, n ap jwenn li, Jak, Jak 2 a. Nan vèsè sa a, Jak fè yon rezime de tout Lalwa. Tout Ansyen Testaman an rezime nan renmen Bondye ak renmen pwochen ou, nan Matye 22 vèsè 34 rive nan 40. Renmen Bondye, renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Se sa yo rele lalwa wayal la, nan Levitik 19 vèsè 18. Yon moun ki rive renmen pwochen l, l ap renmen Bondye tou. Si ou di ou renmen Bondye, fason pou ou montre sa se lè ou renmen pwochen ou. Nan Mak 12, vèsè 31. Piga gwo gwo sakrifis yon moun ka fè, pi gwo sakrifis yon moun ka fè pou Bondye se lè li renmen pwochen l. Nan 1 Jan 3 vèsè 23 a 24. Si w wè yon moun oubyen moun k ap viv kote w la, ou pa renmen pastè, ou pa renmen moun k ap viv kote w, enpitou pou w pral di konsa w renmen Bondye w pa wè a. Ou nan ou nan bay manti, w ap twonpe tèt ou. Se sa k fè moun pa ka pase Bondye nan betiz, pa twonpe tèt ou tande. Renmen pwochen w, renmen Bondye. Depi w renmen pwochen w, w ap renmen Bondye. Se sa lalwa mande, pa gade sou figi moun. Se la ke nou rete avèk dezyèm pwen an, avèk premyè pwen an, dezyèm pwen an di, kondanasyon pou moun ki gade sou figi moun. Bondye kondane moun ki gade sou figi moun. Jak nan pasaj sa a montre ke tout moun ki gen prejije peche, peche devan Bondye. Tout moun ki gen prejije. Gen anpil moun ki te panse sou tan Jak la si yo te gen prejije depi yo te fè tout sa lalwa di, pa gen pwoblèm. Sa a pa yon peche. Yo pa dezobeyi lalwa. Se sa yo te panse. Jak montre li pa yon peche neglijab, men yon peche kòm tout lòt yo. Moun ki obsève tout lalwa, men ki dezobeyi yon sèl nan kòmandman yo, se tankou si l te dezobeyi tout kòmandman yo. Vèsè 10 la. Devan Bondye, tout peche gen menm pwa nan balans lan. Vèsè 11. Se lèzòm ki fè diferans ant ti peche ak gwo peche. Devan Bondye, non. Bondye pa konn konsa. Menm si yon moun te rive obeyi nèf kòmandman, si li pa obeyi yon sèl, yon sèl, li koupab kont tout nèf lòt yo. Vèsè 10 la. Se poutèt sa, li enpòtan pou yo, pou yon moun ta, ta fè Bondye plezi pou l ta obeyi, obsève kòmandman yo. Bondye chwazi sove nou pa gras pou nou kapab sanble ak Jezikri. Nan Efezyen 2 vèsè 8, 9, nou vin lib nan Bondye. Dapre Galat 5 vèsè 13, 15 lan, nou vin lib nan Bondye. Men libète a pa lisans kòmsi nou ka fè tout sa nou vle. Non. Pòl di kretyen Wòm yo, Paske nou pa anba lalwa Moyiz ankò, men anba favè Bondye. Èske nou ta mèt fè peche pou sa? Li reponn, Non, men non! Moun ki lage kò yo nan fè peche, yo esklav peche. Epi kondanasyon yo se lanmò, nan Women 6 vèsè 15, 16. Nou konnen, tout sa lanmò, tout sa peche a pote, se lanmò li bay. Moun k ap gade sou figi moun, k ap jije sou patipri, k ap fè prejije, dapre lapòt Jak, moun sa a pa disip Kris la. Paske Bondye li menm jije san pitye pou moun ki te san pitye pou pòv yo. 13, Lè n ap jije, se pou nou fè sa nan lanmou, epi fòk nou pa fè sa pa favè ak prejije. Nou tout gen pou nou pase devan gran jij la, 12, ki va jije san paspouki. Nou pa dwe jije moun dapre nan ran sosyal oubyen sa yo posede. Nou bezwen renmen tout moun menm jan Bondye renmen nou. Men si moun nan te rich, pòv, konn li, pa konn li, san nou pa gen lespri patizan, Bondye defann moun k ap gade sou figi. Jak ban nou rezon an se paske Bondye chwazi yo tout. Yon moun ki gen yon lespri konsa fè peche, epi peche a ap mennen n nan lanmò. Sa vle di tout moun k ap gade sou figi moun, ki ap gade sou prejije, moun ki ap gade sou aparans, moun ki ap gade nan sou, k ap fè gade sou patipri, sa se moun pa m, oubyen sa se moun ki gen lajan, m kase fèy m kouvri sa, ebyen, sa a ou mèt espere l ap mennen w nan peche, epitou peche a ap bay lamò. Se la ke dezyèm pwen an rete, leson an rete. Bondye beni w. Si w gen yon kesyon, kite l anba espas kòmantè a pandan konklizyon an n ap pran. Ann di Bondye mèsi paske li te chwazi nou. Nou menm ki pa t anyen devan lemonn, Bondye chwazi nou pou nou ka rich nan konfyans, nan konfyans nan Bondye, pou yon jou nou ka eritye syèl la. Se yon gran favè Bondye fè nou epi fè tout moun.